Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Amen. Lapè Bondye avè w. Amen. Aswè a ankò, nou santi se yon plezi pou ke nou kapab nan tanp li, pou nou adore l, ba li glwa, lonè ke li menm sèl merite. E sware sa se twazyèm predikasyon nou nan tèm sa ki di Sonje kote Bondye te pran ou. Nou jwenn li se nan Matye chapitre 11 le vèsè 28. Donk asireman ke tout moun te beni e genyen ki jwenn gerizon, genyen tou Bondye ap fè plan pou yo paske yo te sakrifye yo pou ke yo kapab e adore Bondye. Nou beni non Senyè a e nou di mèsi a komite ki responsab aktivite sa ki te mete nou pou ke nou kapab preche pawòl Bondye. E nou ap li yon sèl grenn vèsè nan liv Jenèz chapitre premye, n ap li sèlman vèsè 26. Jenèz chapit premye vèsè 26. M panse ke pandan ke n ap toujou konsève tèm nan. Li di konsa, Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Amen. Nan dezyèm predikasyon nou, nou te wè ke Jezikri e kòm, oubyen Jezikri, nou te wè kòm le Redanmtè pou lòm. Nou te wè Jezikri est le Rédempteur pou lòm. Nou te wè Jezikri se li menm Dye te sèvi avèk li pou ke l te rachte lòm de la condamnation du péché. Donk nou te wè twa rezon oubyen twa rezon ki fè lòm ta dwe rekonesan anvè Bondye. Nou te wè Jezikri kòm celui qui a racheté l'homme. Sa vle di m kapab achte yon bagay epi donk li pèdi mwen reachte l ankò. Donk se dans le contexte du salut, c'est que Jezi li peye yon pri pou nou pa mwayen san li. Nou te wè ke lòm ta dwe rekonesan paske Dye li rachte lòm. E dezyèm bagay nou te wè, donk, pa Jezikri, Dye li nou libere de la puissance des ténèbres. Dye li delivre nou, donk nou menm ki aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl nou, donk se vre nou kapab atake, se vre nou kapab e panike, men nou deja gen viktwa sou lè pwisans tenèb, sou lè pwisans demonyak. E nou te wè twazyèm bagay ke lòm ta dwe rekonesan, se ke pa Jezikri, lòm benefisi lavi etènèl. Donk, si twa bagay sa yo konsève yo, donk n ap di li obligasyon, li nesesè pou ke nou kapab rekonesan, oubyen pou nou kapab konnen kote Bondye te pran nou. Donk, frè e sè, nou sot li nan Jenèz chapitre premye, le vèsè 26. Donk, li di, Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance. E li kontinye pou di, Li kontinye pou l di, Et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel. E answit, li kontinye. Donk, frè e sè, lè nou gade zwazo, lè nou gade, donk, lè betay, Lè nou gade les poissons de la mer, e lè nou gade lòm, e tout bagay sa yo, donk se sèlman Bondye ki kreye yo. Donk Bondye kreye les bétails, li kreye les poissons, li kreye les oiseaux du ciel, e menm Bondye sa, li kreye lòm. E youn nan bagay nou kapab konstate, donk lè Bondye ap fè lòt bagay yo, li sèlman pale. E lèske l ap fè lòm, lòm li menm, li pran swen pou l fè lòm. E lòske li itilize yon mas, donk labou, e Bib la di li pral soufle dans ses narines de l'homme, e lòm pral devni yon être vivant. E sa ke nou konstate ankò, Dye pral ba lòm yon seri de bagay kote animo yo pa genyen. Donk Dye pral pataje kèk atribi ke Bondye genyen a lòm e animo yo pa genyen l. Donk pwason yo, yo pa gen entèlijans. Lè betay pa gen entèlijans. Nou kapab di ankò, tout sa ki ranpe pa gen entèlijans. Men Dye li bay lòm kapasite pou l pwodui pou tèt pa l. Se youn nan bagay Dye pataje ak lòm. Dye li bay lòm posiblite pou l kapab pwodui pwòp zafè pa l. Dye bay lòm kapasite non sèlman pou l pwodui, men li bay lòm entèlijans. Li bay lòm kapasite pou l pwodui, li bay lòm entèlijans, e li bay lòm yon pakèt lòt bagay ankò ke l pa bay bèt yo. Frè e sè, donk, e l bay lòm pouvwa pou l domine sou tout bagay, sou zwazo di syèl, sou lè betay, donk sou animo ki genyen yo, Bondye bay lòm pouvwa sou yo. E yon bagay nou kapab konstate ankò, donk bèt la, li respekte mèt li. Sa vle di, donk bourik la, li respekte mèt li. Donk si mèt li di, ann fè bò isi, donk li obeyi avèk mèt li. Si mèt li di, donk ann fè bò sa, donk l ap obeyi avèk mèt li. E si n ta pran, donk yon chyen, donk chyen an li prè pou l obeyi ak mèt li, e l prè pou l rekonesan anvè mèt li. Donk sa vle di, donk si mèt chyen an ta soti epi l rantre, w ap wè chyen an kòman li ye, tèlman l kontan li wè mèt li. Men lè nou pran ka de lòm, frè e sè, donk lòm, malgre Dye fè lòm à l'image de Dieu, donk lòm pa respekte Bondye, lòm pa rekonèt Bondye, e lòm pa vle obeyi ak Bondye, e lòm pa vle rekonesan anvè Bondye. Donk se youn nan bagay, frè e sè, nou ta poze tèt nou kesyon. Donk poukisa donk chyen an li obeyi ak mèt li e respekte mèt li? Poukisa donk e bourik la li obeyi avèk mèt li? Donk lè nou pran lòm ki fèt à l'image de Dieu, yo pa rekonesan e yo pa vle obeyi avèk Kreyatè a. Donk frè e sè, donk Dye ki kreye lòm nan, lòm pa vle obeyi avèk li. Dye ki kreye lòm nan e ki ba l yon pakèt kapasite. Donk lòm pa vle obeyi Bondye, lòm pa vle rekonesan anvè Bondye. Donk aswè a, frè e sè, se sa ki ap fè. Donk se sa ki egziste. Lòm, non sèlman yo pa obeyi Bondye, donk yo pa rekonèt Bondye, e yo pa rekonesan anvè Bondye. E tèm nan di, sonje kote Bondye te pran w. E si w ta fè yon analiz de twa pwen m te di avan yo, donk lòm ta dwe rekonesan anvè Bondye. Frè e sè, donk se yon bagay ki terib. Donk bèt la, li respekte mèt li. Men lòm pa respekte Bondye, lòm pa vle obeyi Bondye. E fwa pou lòm ta rekonesan, malgre kapasite ke lòm genyen, ke Bondye bay, men lòm pa vle rekonesan anvè Bondye. Olye pou lòm rekonesan, yo pito ap pratike lemal. Olye pou lòm rekonesan anvè Bondye, yo pito ap pratike lenjistis. Olye pou lòm rekonesan anvè Bondye, yo pito ap pratike lidolatri. Yo pito ap viv nan banbòch. Yo pito ap. wòl. Yo pito fè sa yo vle. Yo pito swiv pwòp vwa pa yo. Donk, frè e sè, donk, li se yon bagay ou kapab imajine. Yon bagay ou pa kapab imajine ke lòm pa vle rekonesan anvè Bondye, yo pito swiv pwòp vwa pa yo. Yo pito adore zidòl. Donk, anpil moun, frè e sè, donk se vre ou kapab wè yo. Se vre ou kapab wè yo ap mache. Se vre ou kapab konpòte yo yon fason ki nòmal. Men, gen moman k rive. Gen moman k ap rikirikann rive. Donk, moun sa a, li kite Bondye. Li al adore zidòl. Li kite Bondye, donk li al fè lòt afè pa l. Li kite Bondye, epi li gon kote li pral, li konn ale. Olye pou yo rekonesan, pou yo bay Bondye glwa, lòm, frè e sè, yo pa konnen Bondye, vwa pou yo ta rekonesan anvè l. E Dye bay lòm pouvwa pou l domine sur tous les poissons de la mer. Li bay lòm kapasite pou l pwodui. Donk, si w ta wè machin nan, si w ta wè machin k ap kouri nan lari yo, donk se vre, se vre, machin nan egziste, men se Bondye ki bay lòm kapasite. Se Bondye ki bay lòm pouvwa pou domine. Men frè e sè, lòm pa vle rekonesan anvè Bondye, yo pito ap pratike lenjistis. Frè e sè, la Bible di, au temps de Noé, donk pèp la, olye pou l t ap sèvi Bondye, olye pou yo te retounen, donk, à la repentance, olye pou yo te sèvi Bondye fidèlman, la Bible di nan Genèse chapitre 6, le verset 5, L'Éternel vit que la méchanceté des hommes était grande, et les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers le mal. Non sèlman mechanste rive nan zòrèy Bondye, men kè yo, lespri yo te pòte chak jou inikman vè lemal. Donk, frè e sè, olye pou yo pratike lebyen, olye pou yo rekonesan anvè Bondye, olye pou yo adore Bondye, men sa k rive yo, men sa k ap pase yo. Donk, kè yo chak jou, li pòte chak jou inikman vè lemal. Frè e sè, aswè a, se konsa lavi w ye. Donk, se vre ou kapab vin legliz, men tanzantan gon bagay k ap pase w, gon bagay k ap rive w. Donk, se tanzantan se mal, se sa ki pa bon w ap fè. Tanzantan se peche sou peche. Tanzantan se bagay dwòl sou bagay dwòl. Donk, se sa k t ap pase avèk les gens de Noé. Se sa k t ap pase avèk, donk, nan tan sa, malgre avètisman Bondye te bay, malgre, frè e sè, pawòl la te preche, malgre se de sa k t ap pase, men pèp la, li pa t vle, donk, kite fè sa ki mal. Donk, chak jou, kè yo te pòte inikman vè lemal. Donk, frè e sè, yo te kite Bondye, yo mete l akote. Donk, yo di, bon, ban m pratike lenjistis, ban m pratike sa ki mal, ban m pratike sa k pa bon, ban m pratike donk sa ki pa nòmal. E Labib di nan Egzòd chapitre 20, donk li bay yon seri de kòmandman. Donk nou pa dwe adore yon lòt dye ke mwen menm sèl. Nou pa dwe adore lòt estati. Nou pa dwe fè yon seri de bagay. Men yo te meprize pawòl sa yo. Donk frè e sè, kisa Bondye te fè avèk pèp la? Donk, yo pa t rekonesan, yo pa t rekonèt Kreyatè a, yo pa t rekonèt se Bondye ki te kreye yo, men yo te pito ap fè sa ki mal nan zye Bondye. Donk, frè e sè, yo pa t rekonesan. Men sa Bondye fè yo nan Jenèz chapitre 7, apati vèsè 17, Letènèl envoie un déluge sur la terre et les hommes et les animaux, donk yo te peri, paske yo pa rekonesan. Donk yo pa plase konfyans yo nan Bondye, e yo pa konnen donk si Bondye te kapab pini yo nan eta sa, Donk, se vre, Bondye ba yo kapasite, Bondye ba lòm entèlijans, Bondye ba yo pouvwa, men yo pa teni kont, yo te pito ap fè sa ki mal. E Bondye te lage yon delij sou pèp la, e pèp la te peri. Tout zannimo te peri. E frè e sè, yo pa t kapab reziste anba delij sa a ki t ap pase yo a. E Labib di, non sèlman Noye avèk fanmi l ki te sove anba delij la, paske yo pa t rekonèt lotorite de Dye. Yo pa t rekonèt, frè e sè, si Bondye se yon Bondye de jistis. Yo te pito ap pratike lemal olye pou te rekonesan anvè Bondye. Donk, frè e sè, aswè a, si w ta repase lavi w, aswè a, si w ta repase vi w, donk ou te kapab di, donk èske tout bon vre, si m ap pratike lemal, èske m kapab di m kapab rekonesan anvè Bondye? Letènèl te voye yon delij. Donk, dlo te anvayi pèp la. Donk, yo pa t konnen kisa pou yo te fè. E yo te oblije peri, paske yo pa t rekonesan, donk, anvè Kreyatè a, malgre Bondye ba yo tout kapasite. Donk, frè e sè, ou gen kapasite pou fè yon seri de bagay. Ou gen kapasite pou pwodui, ou gen kapasite pou envante, ou gen kapasite pou fè yon seri de gwo bagay ke Bondye ba lòm. Men frè e sè, lè w gade lòm, yo pa respekte Bondye. Yo pa obeyi Bondye. Donk yo pito kite bèt la ki obeyi a mèt yo, men lòm ki fèt a limaj de Dye, yo pa obeyi Bondye. Frè e sè, dezyèm bagay, tèks, donk kote te gen yon evènman ki te pase, donk Labib di, an Jenèz chapitre 18, le vèsè 20, donk Dye ta pral donk fè yon lòt mèvèy nan lavil Sodòm e Gomò. Kote, frè e sè, donk se prèske menm bagay sa yo k ap repete. Nan Jenèz chapitre 18, le vèsè 20, li rapòte ke leur péché était énorme devant Dieu. Sa vle di, donk yo t ap pratike abominasyon. Donk omoseksyalite t ap fè raj. E tout lòt mechanste t ap pwodui, frè e sè, nan de vil sa yo. Donk, frè e sè, yon vil, donk yon vil ki pa rekonèt Bondye, donk se yon vil ki prèt a peri. Yon fanmi ki pa rekonèt Bondye, donk se yon fanmi ki ap mache, donk kòmsi, donk se sèlman se peri pou yo peri, men l ap mache kòmsi pa gen sans. Yon moun ki pa gen Bondye nan lavi l, donk se yon moun lavi l pa gen sans. Frè e sè, donk lavi Sodòm e Gomò, moun sa yo, donk peche yo te enòm, te gran nan zye Bondye. E Bondye li pa mele avèk lenjistis. Bondye pa mele avèk moun k ap pratike lemal. Bondye pa mele avèk moun ki ap pratike limoralite. Bondye pa mele avèk moun ki ap pratike lomoseksyalite. Donk se sa ki t ap pwodui nan vil Sodòm e Gomò, kote ki te ap mennen sou dominasyon d'Abraram. Frè e sè, Dye li pa t gade sa konsa, paske pèp la li pa rekonèt Bondye. Se vre Dye li egziste, men pèp la li te nye Bondye. Olye pou yo te adore Bondye, olye pou yo te sèvi Bondye, yo te pito ap pratike lemal. Frè e sè, Dye li pral nan Jenèz chapitre 19, apati de vèsè 23 e 25, Dieu envoya, ann nou gade Jenèz chapitre 19, apati de vèsè 23 pou rive vèsè 25, kisa Dye fè paske yo pa t rekonesan, donk yo pa t konnen Bondye. Jenèz chapitre 19. 23 a 25, li di, Letènèl, le solèy se levè sou latè lòske lo antra dan Soa. Men sa Bondye fè. Alò, Letènèl fit plevwa di syèl sur Sodome et sur Gomorrhe du soufre et du feu de par l'Éternel. Vèsè 25, Il détruit ses villes, toute la plaine et tous les habitants des villes et les plantes de la terre. Men sa Dye fè. Donk, Dye li lage dife. Donk, sou vil la. E anpil moun te peri paske yo t ap pratike lemal, yo pa t rekonèt lotorite de Dye, yo pa t rekonèt si se avèk Bondye yo annafè. Frè e sè, Dye ta pral peri sè de vil, Sodòm e Gomò. Donk maten, aswè a, frè e sè, si w ap pratike lemal, si w pa rekonesan anvè Bondye, donk si w pa rekonèt ke Dye li te bay Jezikri a lakwa pou nou, si w pa rekonèt li te delivre w de la puissance des ténèbres, si w pa rekonèt ke li ba w lavi etènèl aswè a, e sa k ap rive w, frè e sè, ou gen pou peri. Ou gen pou pa egziste ankò, paske ou pa kwè dans le sang de Jésus. Donk aswè a, si yon moun ki la, donk ou pa ta gen Jezi nan lavi w, enben frè e sè, ou gen pou peri, menm jan avèk Sodòm e Gomò. Ou gen pou peri menm jan avèk les gens de Noé, paske yo pa kwè nan Kreyatè a, yo te pito ap pratike le mal. Frè e sè, aswè a, èske ou rekonesan anvè Kreyatè a ki ba ou entèlijans? Èske ou kwè nan Kreyatè a ki ba w kapasite pou pwodui? Donk, lòm gen kapasite pou pwodui, donk, machin, li gen kapasite pou l pwodui enstriman, enstriman sa ki la. Donk, se Bondye ki ba lòm kapasite pou fè l. Donk, frè e sè, òlòj sa m ap gade la, se Bondye ki bay lòm kapasite pou fè l. Donk, frè e sè, tout sa ke lòm posede, se Bondye ki ba lòm kapasite sa. Men lòm pa vle rekonesan anvè Bondye, yo pito ap pratike le mal. Frè e sè, Dye li pap jwe avèk sa. Tout moun ki ap pratike le mal, tout moun k ap pratike lenjistis, tout moun k ap pratike donk sa ki pa bon nan zye Bondye, e pita Bondye ap fè w konnen kiyès li ye. Donk aswè a, frè e sè, li enpòtan pou ke nou kapab rekonesan anvè Bondye. Donk frè e sè, donk ou te kapab poze tèt ou kesyon, si les gens de Noé, donk Dye te peri yo, si les gens de Sodome et Gomorrhe, Dye te peri, donk te elimine yo paske yo pa t kwè, yo pa t rekonesan, yo te ap pratike le mal. Ou te ka poze tèt ou kesyon, e nan tan n ap viv la, poukisa Bondye li pa elimine nou? Poukisa tout mechanste k ap fèt yo, Dye pa elimine nou? Poukisa tout mal k ap fèt yo, Dye pa elimine nou? Sèlman, l ap itilize pasyans anvè lòm pou ke lòm kapab repanti. L ap itilize pasyans anvè lòm. Nan 2 Pyè chapitre 3, le vèsè 9, Dye li itilize pasyans anvè lòm. Ann nou gade 2 Pyè chapitre 3, le vèsè 9. 2 Pyè, chapitre 3, vèsè 9, li di, Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Donk, frè e sè, Dye, li pa vle lòm peri, men li ap ize yo de pasyans. Donk, lòm, li pa vle rekonesan anvè Bondye. Lòm pa vle admèt ke Dye, li gen otorite. Dye, donk, lòm pa vle admèt ak Bondye. Donk, yo pito ap pratike le mal olye pou yo rekonesan anvè Bondye. Men, youn nan rezon ki fè Bondye pa peri lòm, se paske Dye li ize de pasyans anvè lòm pou ke lòm kapab repanti. E sa fè m ap di w aswè a, si w rete nan le mal, si w rete w ap pratike sa k pa bon, donk se pa paske Bondye pa konnen, men sèlman l ap ize de pasyans anvè w. Sèlman, donk l ap ize de pasyans pou ke w kapab repanti de sa ou ta fè ki mal yo. Donk sinon, lavi w gen pou l pase mal. Donk aswè a, èske w ap pratike le byen oubyen èske w ap pratike le mal? Èske w ap rekonesan anvè Bondye? Donk oubyen èske w ap sonje donk kote Bondye te retire w? Oubyen, frè e sè, w ap kontinye dans la mechanste? Donk David, frè e sè, donk li ap di nan Sòm 103, donk kisa David ap site omwen de vèsè premye a vèsè 5, senk byenfè ke Bondye fè pou David. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Donk, frè e sè, si apati de sa Bondye fè pou ou, donk ou te ka itilize tout nanm ou, tout kò w, pou kapab beni Bondye. Donk, David va di, il pardonne toutes mes iniquités. Donk, il guérit toutes tes maladies. Donk, tout inikite m yo, tout maladi m yo, se Bondye ki geri yo. Se Bondye ki retire. Donk, Dye, donk se yon Dye damou, lè w kontinye pou li. Donk, Dye, li kenbe nou, li kenbe nou anfòm malgre, donk, pwoblèm, difikilte. Donk, David pral di, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Frè e sè, si apati de sa Bondye fè pou nou, donk chak jou m ap di pawòl sa, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Donk frè e sè, aswè a, èske nou rekonesan oubyen èske nou pral rekonesan? Donk pa bliye frè e sè, Dye li bay Jezikri ki pral peye yon gran pri pou nou. Donk sa ki fè nou pa kondane de peche nou yo. Sa ki fè donk nou pa fè fas ba devan pwisans tenebre. Sa ki fè frè e sè nou gen lavi etènèl aswè a. Èske nou rekonesan? Èske nou sonje kote Bondye te pran nou? Èske nou sonje kote Bondye te retire nou? Èske nou sonje nan ki eta lavi nou te ye? Aswè a, li enpòtan pou ke nou rekonesan anvè Bondye. Si w pa rekonesan anvè Bondye epi w ap pratike lemal, malè ap tonbe sou ou. Apati de sa Bondye fè pou ou, apati de sa Bondye fè pou fanmi w, apati de sa Bondye fè nan pou lavi w, frè e sè, si w pa rekonesan anvè li menm, frè e sè, gen bagay mal k ap rive w. Menm jan bagay mal te rive lè jan de Sodòm e Gomò, menm jan donk lè jan de Noye te peri, si ke ou menm w ap pratike lemal, se menm bagay la k ap rive w. Donk sèlman Dye li ap pran pasyans. Donk sèlman Dye ap pran pasyans pou ke mwen menm avèk ou nou repanti de tout sa n t ap fè mal yo. Aswè a, li enpòtan pou ke ou rekonèt lotorite de Dye. Bondye ba w kapasite, li ba w volonte, li ba w yon pakèt bagay ke w genyen, ke l pataje avèk ou. Men, frè e sè, ou pa pran sa an konsiderasyon. Ou pito ap viv lavi w nenpòt fason. Men, aswè a, li enpòtan pou ke mwen menm avèk ou, nou sonje sa Bondye fè pou nou. Pou nou sonje ke Dye, li te fè anpil bagay pou nou. Li enpòtan pou ke nou rekonesan anvè Bondye. Donk, an nou pa fè menm jan avèk lè jan de Noye, an nou pa fè menm jan avèk lè jan de Gomò e Sodòm, men pito pou nou pratike lebyen, pou nou viv lavi nou kòrèk, pou nou mache donk de mieux en mieux, pou nou viv lavi nou donk yon fason ki kòrèk. E lè sa, Bondye, donk li va pran plezi nan lavi nou. E lè sa, nou va viv lavi nou chak jou de viktwa an viktwa. Aswè a, èske ou rekonesan? Èske ou pratike lebyen? Èske w ap viv lavi w kòrèk? Èske, frè e sè, n ap kite donk bèt yo ki rekonesan avèk mèt yo, bèt yo ki dakò pou yo obeyi avèk mèt yo? Men nou menm lòm, nou pa obeyi, nou pa respekte, nou pa rekonèt Bondye. Frè e sè, gen bagay grav k ap rive w si w pa rekonesan. Donk, aswè a, an nou di menm jan ak David, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Ke Bondye beni nou aswè a.